Nan Mikwo Zangle Imaj, nou pral pale otou de yon sijè ki fè anpil aktyalite nan sosyete a, se konsènan alkòl. Poukisa ke yo bwè l? Èske yo gen yon bagay ki stimile yo pou yo fè l? Kisa Leta kapab fè nan sa pou i remedye e konsekans yo? M panse ke nan ap apwoche, m espere ke yo pale ansanm avèk nou pou yo di nou kòman sa ye. Demwazèl, bonjou. Bonjou. E nou se Zangle Imaj, se tout yon plezi pou nou fè yon ti pale avèk ou konsènan yon sijè ki bay anpil pwoblèm nan sosyete a, ki se kesyon alkòl la. Ou pa gen pwoblèm pou ou pale avèk nou? Non, m pa gen pwoblèm non. Sèl sa, mete fransè yo de kote, ann pale kreyòl. Bon, pa gen pwoblèm. E ou se kiyès? Kiyès ou ye? Non pa m se Muriel, mwen menm se la m toujou ye, se bwase m ap bwase lari a paske m pa gen anyen pou m fè. Muriel k ap brase lari a, li pa gen anyen pou l fè. Antanke fi, ou bwè alkòl tou? Wi, m konsome anpil alkòl paske m pa vrèman gen lòt opsyon ke alkòl. Ou pa gen lòt opsyon ke alkòl, men kanmenm, kote w jwenn kòb pou konsome anpil alkòl? Misye pral kraze peyi a. Se sèlman sa ki pa difisil pou jwenn alkòl epi jwe bòlèt. Ou pa janm difisil pou jwenn kòb pou bagay sa fèt. Vwala, zanmi ou menm k ap gade sa la aktyèlman la, se konsa jèn yo y ap bay reyaksyon yo, y ap bay sa yo panse nan kesyon alkòl la. Selon ou menm, Leo, ki youn nan bagay ki objè prensipal ou ki fè ke w ap bwè alkòl antanke fi? Bon, mwen menm antanke fi, kisa ki fè m ap bwè alkòl? Se ke pwoblèm yo anpil nan bouda w, ou pa gen anyen pou w fè, ou pa jwenn travay, edikasyon li nan tèt ou, se vre men ou pa ka itil tèt ou anyen ansanm avè l. Pou w jere strès ou oblije bwè alkòl, dèfwa ou pase 2 kout kleren nan tèt ou epi sa va, ou bliye bagay yo, apre sa lè yo tounen ou fè menm jan ankò. Jesus is Lord! Men Muriel, èske w abitwe sou lè w sou antanke fi, èske w pa viktim de vyolans seksyèl, èske pa gen moun ki fè w mal lè ke ou sou? Si m pa ta bwè alkòl pou m jere pwoblèm mwen, si m ta di m pral fè yon travay konn se la pwostitisyon. Men m pa ka fè pwostitisyon e an atandan se alkòl la m jwenn, mwen konsome l. Non mwen pa abitye sou, m poko jwenn moun ki kòmsi fè abi seksyèl sou mwen. Men an atandan n ap jere sa, n ap bwè alkòl, n ap pran plezi n, n ap kale kò n, n ap fè fèt. Bon, Muriel, bon, apaman, mèsi paske w te dakò pale nan Mikwo Zangle Imaj. Men pou fini ansanm avèk ou, an kèk sòt, si w ta gen yon konsèy ke w t ap bay avèk popilasyon, avèk jèn, avèk moun ki ap gade videyo sa, kisa l t ap ye, Muriel? Sa ki lekòl, stil toujou rete lekòl. Sa k ap bwè kleren, kontinye nan bwè kleren paske Leta p ap regle anyen pou nou, se nou k pou jere tèt nou, se nou k pou jere may nou. Epi lapè. Mèsi Muriel, se te avèk nou yon demwazèl nan lakou lekòl ISNAC ki t ap ba nou apwobasyon pa l ant sa ki gen rapò avèk kesyon alkòl. Ebyen, n ap kontinye, nou gen avèk nou 2 jèn, m kwè ke y ap pran plezi yo, m swete ke yo pa sou. Lè m ap gade, mwen gen yon boutèy babankou k ap eseye sere. Zanmi m ou byenvini nan mikwo Zangle Imaj. N ap pale de alkòl, kisa k stimile jèn yo pou yo bwè l, etsetera. Bonswa, ou se kiyès? Bonswa, bonswa Zangle Imaj, mwen se Chris Yona. Mwen se Abigaël, m kontan nan mikwo Zangle Imaj. Selon ou menm, alkòl se yon bon bagay ou non? Monchè frè m, nan mikwo Zangle Imaj m ap tou pwofite di sa. Leta ayisyen pa ba nou anyen ankò. Yo mande n pou n al lekòl, nou fè l. Nou fè setan de kindergarten a sizyèm ane. Lè nou kite sizyèm ane, nou antre nan setyèm ane pou nou ale a filo. Yo pa ba nou anyen ankò. Ah, eskize m, ou pa sou non? Tout bagay kòrèk? Paske m ap pale avèk yon vitès ki... M pa gen sou menm, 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 menm. Men se sa yo kite pou nou, se sa yo ba nou pou nou fè. Non men sa, konbyen ti boutèy sa vann? Oh, ti boutèy sa kounye la, wè, li te konn vann 50 dola, aktyèlman la li vann 60 dola. Ok, li vann 60 dola. Sa rive w ke ou kapab achte 2 pa jou? Men non, se la rhum des connaisseurs. La rhum des connaisseurs, sa vle di kisa? Sètadi, alkòl sa li fèt pou moun ki konnen l e pou moun ki poko konnen l, ki ta anvi konnen l, vin bwè. Ok, men Paske se sa yo kite pou nou. Ou di m ke ti boutèy la li vann 60 dola, èske sa rive ou bwè 2 a 3 boutèy pa jou? Monchè, anviwon, m gentan kage 3 la wi. Ou gentan kage 3, ou di ke ou di se sa leta kite pou m fè wi. Men pandan w kage 3, kote w jwenn kòb? Lè m fè yon evalyasyon, m wè 3 fwa 60 li ban mwen 180. Lè m fè 180 an, m di kèt. Si m tcheke de twa zanmi, gen yon zanmi k ap ban m 40, yon lòt zanmi ap ban m 20, yon zanmi ap ban m 60, yon zanmi ap tcheke m. Paske. tout kòlèg, ansyen kòlèg mwen yo, se nan menm bagay la yo kite nou, wè l. Men di m non, kòb sa a, nou pa t ap ka kolekte l pou nou te fè yon lòt bagay? Nou oblije se tafya n achte avè l, olye ke ou te tcheke plizyè zanmi w pou nou kolekte yon lajan pou nou achte tafya, èske l pa t ap pi bon pou nou ta pran kòb la nou fè yon lòt bagay? Frè m, pandan n nan mikwo Zangle Imaj la, n ap tou pwofite lanse mesaj sa a bay Leta ayisyen espesyalman. Kòb sa menm ke nou ta pran l, nou ta ouvri yon antrepriz ansanm avèk li. E antrepriz sa nou pral ouvri an, se menm Leta sa ki pral mete kò gang li yo la pou gang yo vin dechèpiye nou, pou gang yo vin tiye nou, vin kidnape nou. E menm kòb sa ou wè nou te envesti pou fè antrepriz sa, se menm gang sa yo ankò k ap vini, k ap vin pran l nan men. Y ap pran nou, yo kidnape nou, epi y ap vin fè nou pa santi nou konfòtab nan peyi a, e de se fè nou kapab di w, e etanke jèn pwofesyonèl nan peyi a, nou santi nou about, nou santi nou bouke, e se sa yo kite pou nou, e se sèl sa nou jwenn kòm rekou pou nou, epi pou nou fè. M bwè sa, toutotan ke m gen kòb m ka achte sa, m ap kontinye bwè l, chak jou m ap bwè 2. Mèsi Chris, mèsi tout moun ki gen chans gade videyo sa. Prèk, Zangle Imaj, Media.